M ap salye tout moun e nou konn vwa sa deja, non pa m se Action. Jodi a se 24 me 2015. Jis pou m moutre nou ke se yon videyo ki resan, se yon videyo mwen fè jodi an. Ebyen jodi a mwen vin pale nou de Bondye, nou ka wè jan m klere la maten an la, m prepare m la pou m al legliz al louwe Bondye. E m ap fè nou konnen ke moun k ap sèvi Bondye yo pa bay tèt nou manti. M pa vle ke nou sèvi Bondye on lòt jan. Si nou gade nan mond lan, n ap wè li gen prens, li gen wa, li gen prezidan, li gen yon seri de moun. Ebyen, pitit moun sa yo, se yon bagay lòt nivo. Tankou pitit Obama, ou pa ka wè sa nan lari. Poukisa? Paske Obama se prezidan Etazini. Epi gen lòt kote tou ki bay wa, w ap wè pitit wa sa yo ki se prens, ou p ap wè yo nan lari nenpòt jan. Fason yo abiye, fason yo konpòte yo, se yon bagay lòt nivo. Ebyen, ou menm ki di ke ou se pitit Bondye, ou konpòte w nenpòt jan, ou sal, ou w ap mache nan lari avèk tatou plen kò w, epi nan tout klèb, nan tout bagay dyab ou la. Ou konprann? Ebyen, m ap di w, ou pa pitit Bondye. Mwen menm k ap pale la a, m p ap di ke mwen pi bon pase w, men sa fè m plezi anpil lè yon moun wè m nan lari, fason mwen abiye, mwen toujou clean, epi moun nan ap di, ah, Action, m ta renmen kote w ye a. Ebyen, m di, ebyen, mwen menm m pa lòt ke se Bondye m ap sèvi. Bondye ban m opòtinite pou m kouri bèl machin, pou m toujou bèl, pou m toujou fè yon seri de bagay. Lè konsa, ou bay moun nan anvi sèvi Bondye. Men si ke ou nan lari an, m ka konprann ou se yon moun deyò an, ou gen tatou sou kò w, aprè w vin jwenn Bondye, aprè yon nonb de tan ou gen kòb, ou retire l. Gade mwen menm. Tatou te ka fè m byen, zanno te ka fè m byen, men m pa fè bagay sa yo. Poukisa? Paske se pitit Bondye m ye. Ou andwa wè m nan lari an, men ou kapab di, monchè, misye ap sèvi Bondye, paske gen anpil jèn menm jan avè m ki nan lari an, w ap wè yo. Ou konprann? Gade jan m pral legliz maten an la, ti cheve m byen fèt, m pa kite l kòmsi lèd, paske lè e pitit Bondye ou sipòte, ou sipoze konpòte w on jan. Ebyen medam, nou menm ki nan Facebook ki di n ap sèvi Bondye, n ap mete yon seri de videyo kote n ap, ekskize ekspresyon, n ap gouye, nou avèk soutyen sou nou, kilòt sou nou nan Facebook tankou se nan plaj nou ye. Lè m di soutyen kilòt lan, kòm yo pa ale nan plaj avèk bagay sa yo, men pou m jis montre nou. Ebyen Facebook pa yon plaj, Facebook se yon kote like kòmsi pou w amize w. Ou kapab pale de Bondye, ou kapab fè yon seri de bagay. Si w ap sèvi Bondye, pale de Bondye. Ou konprann? Videyo ap danse, ap fè yon seri de bagay, ou pa pitit Bondye. Se te yon mesaj de Action, aksyon, kèlkeswa jan ou kapab rele m. Mwen renmen nou anpil, konpòte nou yon jan, paske nou se pitit wa dè wa. Renmen videyo an, pataje l si nou renmen mesaj yo. Anpil moun ap fache, men fò pawòl la pale. Mèsi, Action.